Ki sa ki daprè ou make jesyon ke w fè de pouvwa a pandan 1 an, 3 mwa ak 22 jou sa a ki fini 7 fevriye 96, Prezidan Aristide? An klè e an en mo, se lame a k kraze. Nan ki sans mwen di sa? Lemonn antye rekonèt ke 15 oktòb 1994 se yon bagay eksepsyonèl. Pou yon pèp rive fè yon ze rantre nan vant yon poul, sa se yon mirak diplomatik, se yon mirak politik. Donk, dat la kòm tèl, di moman ke m met pye m sou tè a, m santi ke se sa l ye vre. Men, sa k te nan tèt mwen pandan pye m sou tè a, se lame a. Pa pa vanjans, non. Nan lespri nou, pa gen plas pou vanjans. Se ke istwa Dayiti montre nou, si nou bezwen jistis, fò nou pa genyen yon lame ki se yon lame okipasyon, sètadi ki kankou si se te kolon ki gen baton, ki gen zam nan men yo pou arete, bat, tiye, jan yo pi pito. Listwa Dayiti montre nou ke tan ke lame kowonpi kriminèl sa a ta rete sou moun, pwojè demokrasi nou genyen an, nou pa t ap kapab reyalize l. Laprèv se ke an 91 nou te genyen l, men lame a, li fè koudeta 91 la. Kounye a, si an 94, aprè retou a, lame sa ta kontinye egziste toujou, Dieu seul sait ki lòt malè pi grav ki ta kapab rive. Donk, menm lè m konnen gen pwoblèm ekonomik, m konnen gen pwoblèm estriktirèl, men m konnen tou, si nou pa debarase n anba lame sa a, l ap difisil pou nou bati yon Leta k chita sou lalwa, piske lame a pa vle lalwa. Ekonomikman tou, lame a se te yon gwo andikap. Paske nan yon peyi, si Leta pa kapab rekòlte taks, li difisil pou li met lajan nan edikasyon, nan sante, nan fè wout. Ò lame a, lè yon moun gen yon jeneral dèyè do w oubyen yon kolonèl bò kote w, ou ka annik jwenn apui sa pou ou santi w alèz lè w pa peye taks. Pa konsekan, retire lame a, se pèmèt nou kreye kondisyon pou nou fè lajistis la rive ofiramezi, pou nou kreye kondisyon pou yon nouvèl ekonomi nan peyi a. Evidamman tou, se garanti pou tout moun ki pa vle pran baton, yo fiziye yo, e ki vle jwi de libète yo genyen pou yo pale, eksetera. Ou kwè donk ke pandan 1 an, 3 mwa e 22 jou sa a, Prezidan Aristide, pwen ki pi enpòtan de jesyon Leta a, se ke ou te reyisi dechouke Fòs Ame Dayiti. Gon kesyon m ta renmen poze w ki nan tèt mwen depi lè a. Èske nan diskisyon w avèk responsab ameriken yo, kidonk Clinton elatriye, èske anvan 15 oktòb kesyon kraze lame a te poze, èske blan an te dakò ak ou? Premyèman, fò mwen di ke Prezidan Clinton se prezidan Dèzetazini, mwen menm alepòk m te prezidan Ayiti. E lè de prezidan ap pale, yo pale sa pou yo pale e yo kite sa pou yo kite nan pòch yo. Kesyon kraze lame a, sa se afè pa m ak pèp ayisyen, se mwen ki jere l di kòmansman jiska lafen e jiskaske kote m ap pale avèk ou la. Pa t genyen okenn akò preyalab? Non. Menm 15, 14 oktòb, lè w rankontre Prezidan Clinton nan Oval Office, Mezon Blanch, ou pral pran konje de li pou di l, remèsye l pou ospitalite l, li pa panche nan zòrèy ou di w, si w vle kraze lame a, m dakò. Non, li pa ta ka pran chans, di sa. Li pa ta ka pran chans di m sa, paske lè sa t ap gen yon relasyon de kolonize, de kolon. Ò, relasyon nou genyen se yon relasyon respektyez, mityèlman diplomatik. Donk sa, li pa t ap pran chans di sa. Wi, men se la a n ap vini nan kesyon ki delika yo. Ou di s on mirak, men s on mirak ki fèt ann angle. S on mirak ki pale angle. Yo di Merry Christmas, yo di Happy New Year, yo di bagay, men se ann angle mirak la fèt. M sonje Governors Island, Lò m te chita avèk ou nan ti kay Gorbatchev la, ou sonje li? La datcha de Gorbatchev. Tout à fait. M chita avèk tout konseye w yo, epi yon moman, m fè sa m sòti sou galri a, ou menm ou la, w ap pale avèk. Epi m sonje Robert Malval ap di de mo, m di Robert, gon bagay wi k ap pase la a. Li di m kisa? M di ou pa reyalize, ou pa konn istwa Dayiti ou? Li di wi, evidaman. M di Robert, Tousen se o fò de jou l ye wi la a. E daprè sa m konprann, pòt kacho fò de jou a pral louvri. Robert di, oh, tu permets que je te cite? M di ou ka site m. Se te santiman ke m te genyen. Sèlman,